N ap salye tout zanmi Ayiti se pou nou yo, nou la pou nou rete enfòme nou, pou nou ba w enfòmasyon. Donk nou te fè yon erè talè a, paske e si n fè yon erè, fò n ekskize nou de enfòmasyon nou te bay la. Donk daprè sous nou fèk chèche la, e prezidan Jovenel efektivman li te nan zòn nò a, men prezidan Jovenel pa janm itilize Nissan Patrol. Donk enfòmasyon k ap soti ki di e prezidan te an difikilte, sa se fos enfòmasyon. Donk nou te gentan pibliye videyo a, men nou ekskize nou sou sa, paske il y a des sources proches ki te fè diflamasyon sou prezidan. Se sa k fè nou te pran nan sa. Men nou la e pou n enfòme yo, paske si n fè yon erè, nou la pou nou mande eskiz de sa n te di a. E nou pral montre w kèk ti foto, efektivman, prezidan Jovenel Moïse te nan zòn nò a, paske li te gen lapli ki te tonbe, moun te an difikilte, menm imaj sa yo, se imaj vrè, men prezidan pa t an difikilte. Prezidan Jovenel Moïse pa janm genyen Nissan Patrol, paske Nissan Patrol yo, e se lòt moun oubyen lòt otorite ki mache sou yo. Mwen gen kèk ti imaj, mwen pral montre w kot prezidan Jovenel Moïse te nan zòn nò, men efektivman, li pa t itilize Nissan Patrol.